Gwo deblozay pete, medam, mesye, Ayisyen, Brezilyen, poutèt yon kout pye yon Ayisyen bay yon chyen brezilyen isit nan lakou Brezil. Yo rele m Jacky Mix, lòm nan ti koze nan Brezil. Ou menm ki toujou swiv Ti Koze nan Brezil, n ap mande w toujou pataje epi abòne ak kanal YouTube nou an. Se sèl fason ou kapab ede nou grandi. Yon lòt fwa, bonjou, bonswa, tout Ayisyen, Ayisyèn, kèlkeswa kote nou ye sou bout tè Papa Bondye a. Yon Ayisyen ki se Benwa bwote anpil kout baton nan men Claudio ki se yon Brezilyen akoz misye bay yon chyen Claudio yon kout pye. Ebyen, aprè misye fin bay chyen an kout pye a, chyen an te kòmanse jape misye, ebyen mèt chyen an ki pat tèlman lwen ki se Claudio, ebyen avanse sou misye nan Anauza, ebyen bat misye, maltrete l, pouse l anpil kout pye, se gras ak 2 brezilyèn ki t ap soti nan sèvis, ebyen ki antre nan mitan ant Claudio ak Ayisyen an, separe yo. Batay la pa t kanpe. Ayisyen an te vin santi li nève, ebyen li te rale yon vye sachè poubèl, ebyen li te pouse Claudio kout sachè poubèl la. Ebyen, gen 2 lòt Brezilyen, medam, mesye, ki mete ansanm ak Claudio, maltrete Benoît, maltrete l, bat li, kase tout tèt li. Ebyen, nan moman kote n ap pale la, misye lopital l ap pran swen. Konsèy mwen pou ou menm Ayisyen, Ayisyèn k ap viv isit nan lakou Brezil, li enpòtan pou nou respekte chen brezilyen isit nan lakou Brezil. Si n ap swiv, pou yon Brezilyen, yon Brezilyèn, yon ti chen lakay yo se yon pitit li ye pou yo. Nou wè gen anpil ladan yo, yo voye chen yo lopital chak mwa. Anpil ladan yo pote chen an sou yo tankou yon ti bebe. E yo di nou sa tou, yo di nou, ti chen yo, ti chat yo, se ti bebe yo li ye, se pitit yo li ye. Souvan fwa gen Ayisyen isit nan lakou Brezil ki te konn manje chat, e nou wè tou, gen anpil Ayisyen ki te konn bwote kout baton paske yo te konn manje chat isit nan lakou Brezil. Gen anpil Ayisyen ki te konn pran kou deja paske yo te konn ap bay chat kou, yo te konn ap bay chen kou isit nan lakou Brezil. Ebyen, Benoît li menm, bò kote pa li, ki t ap viv Santa Catarina, ki vin viv isit nan São Paulo, mwen pa konnen si misye te konn bat chen deja nan Santa Catarina, yo te ka pa t konn fè l anyen. Men isit nan lakou Brezil, espesyalman nan vil São Paulo, Santo André, moun yo sitèlman sansib pou chen yo, li enpòtan ou menm jèn Ayisyen, lè ou wè chen brezilyen nan wout isit, pou nou koupe chen sa yo kout je. Paske Brezilyen pa zanmi moun kot chen yo. Ou ka eseye konprann. Ou ka pral di, en en, pou ki rezon misye bat Ayisyen an paske Ayisyen bat yon chen? Kisa k te yon chen? Non, non. Brezilyen yo fè nou konnen chen an gen vi. Chen an dwe viv menm jan a yon moun. E n ap wè anpil ladan yo, lè yo moute machin ak chen yo, chen yo, yo adore chen an menm jan ak madanm yo. Brezilyen adore chen yo menm jan ak madanm yo, menm jan ak pitit yo. Brezilyèn adore chen yo menm jan ak mari yo, menm jan ak pitit yo. Jan yo fè makèt pou pitit yo, yo fè makèt pou chen an tou. Jan yo dòmi sou kabann, anpil ladan yo n ap wè chen an dòmi sou kabann nan avè yo. Chen an dòmi sou kapèt avè yo. Tout kote yo ye, chen yo la. Se rezon sa a, yo toujou sansib pou yon moun k ap bay chen yo kou. Yo di w non, pa leve men ba chen yo kou. Ou menm Ayisyen, Ayisyèn k ap viv isit nan lakou Brezil, li enpòtan, li re enpòtan ankò lè nou wè chen brezilyen isit pou nou gade yo epi nou koupe yo kout je, paske Brezilyen, Brezilyèn pa dakò moun ap bat chen yo. Ebyen, ponyèt misye dejwente, bò figi misye kraze, si tèlman Ayisyen sa. bote kout baton nan men Brezilyen isit. Ou menm, Ayisyen, Ayisyèn frè m k ap viv isit nan lakou Brezil, toujou veye, fèt atansyon, trè pridan pou nou pa bay chen brezilyen kou isit, paske brezilyen yo p ap dakò sa avèk nou. Yon lòt kote, medam, mesye, yon Ayisyèn, ebyen, ki antre nan sòl ak Julia. Ebyen, Ayisyèn sa ki antre nan sòl ak Julia, jodi a fè 5 jou depi Ayisyèn sa leve 7000 reais Julia epi l disparèt. Kote nou konnen depi plizyè ane, Ayisyen, Ayisyèn Brezil ap kite Brezil, pase plizyè peyi pou antre kay Papa Sam. Ebyen, Ayisyen yo, malgre yo leve kòb nan bank, malgre gen anpil ladan yo ki pa kite kòb nan bank isit, gen anpil ladan yo ki pa kite seri de bagay nou konnen k kapab kite vye kritik pou yo isit, ebyen, jèn Ayisyèn sa ki rive kay Julia, li leve 7000 reais, li kite isit Brezil. Ebyen, men Enso li menm ki te nan sòl ak Julia, ebyen, Enso k al chache kòb sòl li, Julia di l, pa rapò ak moun ki te kite isit Brezil, ebyen, li fè defisi nan sòl la. Enso bat Julia byen bat, li gonfle tout figi Julia, e nan moman kote n ap pale la, lapolis isit nan São Paulo ap chache Enso tankou chen k ap chache ze anba pay. Èske w ka rete konsa? Peyi moun pa peyi pa w, èske w ka kontinye ap viv nan sans sa isit nan lakou Brezil? Konsèy mwen pou ou menm, Ayisyen, Ayisyèn k ap tande Jacky Mix lan, jodi an, ou ka swiv mwen, demen ou ka pa kontinye swiv mwen ankò, sa ka rive m mouri. Men li enpòtan pou ou menm k ap kite isit Brezil, m toujou di sa, e m ap redi sa ankò, li enpòtan ou menm k ap kite isit Brezil, mezanmi sispann leve sa k pa pou nou, sispann leve sa k pa pou nou, nou konnen lajan se lajan sòl li ye, piga nou pran l, lè nou pran l, se nan pwoblèm n ap mete manman sòl la. Pandan Julia bote pil kout pren nan men Enso, nan moman kote n ap pale la, Julia lopital, e Enso li menm li pran Lafrik, li mawon aprè li fin bat Julia. Men ou menm zanmi m ki kontinye ap kite Brezil, ou menm zanmi m ki pa chwazi rete Brezil ankò, tanpri sispann pran sa k pa pou nou, sispann leve kòb sòl moun yo. Sa ka rive, ou te pran, ou gen objektif oubyen pwojè w se pou ale Meksik. Ou ka di w ap voye kòb sa tounen nan 2, 3 mwa, se vre, men e pitit sòl la? Ebyen se rezon sa ki fè mwen menm Jacky Mix nan TKB ki se ti koze isit nan lakou Brezil, li enpòtan pou m kontinye di nou mezanmi, sispann leve kòb moun yo nan bank. Malgre nan dènye jou sa yo, gen anpil bank isit nan lakou Brezil ki kòmanse moute vit sou Ayisyen isit. Wi, gen anpil bank ki kòmanse moute vit sou Ayisyen, yo di yo p ap bay Ayisyen kredi isit. Ebyen, gen anpil manman sòl tou, nan dènye jou sa yo, pitit sòl kase ponyèt yo, pitit sòl disparèt ak kòb kite yo nan gwo pwoblèm isit nan lakou Brezil. Mwen konnen gen anpil nan nou k p ap dakò a Jacky Mix. Mwen konnen gen anpil nan nou ki chwazi di a, misye menm menm pa ka konprann lè l ap pale de moun, piga moun leve kòb, piga moun sesi, piga moun sela. Bon. Ebyen, medam, mesye, ann nou fè tout mwayen posib pou nou respekte prensip lan. Lè ke nou respekte prensip lan, n ap viv mye. Lè ke nou respekte prensip lan, nou p ap viv ak dout paske nou fè sa ki pwòp, nou fè sa ki byen an. Se te yon plezi pou mwen menm Jacky Mix pou m te pale avèk nou jodi a. Sonje m di nou, lè nou wè chen brezilyen nan wout, Pa manyen chen brezilyen. Konsa, n ap kapab viv mye ak Brezilyen isit nan lakou Brezil. Mèsi tout moun. Yo rele m Jackie Mix, lòm nan.